Pou mesye ki nan Viv Ansanm yo. Mwen tande n plizyè fwa. Nou di se viktim e se viktim nou ye vre. De mesye yo. Se yo k ame nou. Se anbasad yo k ame nou. Se boujwazi pouri a ki ame nou. Se klas politik la ki ame nou. Men zam nou an, m te tande n te di yon fwa, li lè li tan pou nou vire l sou moun ki te ban nou l lan. Jodi a m lanse yon apèl pou nou. Peyi a bezwen nou. Malgre tout pasif nou kab gen, malgre tout mal nou kab fè, li pa janm twò ta pou byen fè. E peyi a bezwen n la. Zam ki nan men n nan, sispann panike pèp la. Kite pèp la vake a okipasyon l. Kite moun sot nan Grandans monte nan Pòtoprens. Kite moun sot nan Nò, nan Plato Santral rantre Pòtoprens pou yo fè travay yo. Zam yo te ban n nan, vire tèt li sou yo. E ankouraje pèp la. Ede pèp la pou l sòti 17 oktòb tou. Lè sa a n a wè vre ke w ap chèche redanmsyon. Lè sa a n a wè vre ke w vle chanjman an. Ke se yon viktim ou te ye vre. Donk zam nan bouch zam sa a, ènmi ki te ban nou an, ènmi peyi ki te ban nou an, delenkan ki te ban nou an, vire l sou yo. Pou Ayiti, pou peyi a, nou tout Ayisyen, 17 oktòb, ann pile detan. Pa pou n danse, men pou n vizite yo. Nou pral nan biwo yo, nou pral lakay yo. Fòk nou konn kay yo, fòk nou konn biwo yo. E pou n di yo nou bouke. E pou n di yo kite peyi a. Tout moun ki ta renmen wè pitit yo jwenn lekòl pou y al lekòl lè yo gen laj, y ap sòti. Tout moun ki ta renmen jwenn travay nan peyi l kòm jenn gason, jenn fanm, e malgre l fin etidye, l retounen sou kont paran li ye, y ap sòti. Tout moun ki vrè Ayisyen, près tradisyonèl la, sispann kite achte mikwo yo. Pa bay sèlve nouvèl sèlman, ap voye yon ekip bagay monte, lè tout moun konnen yo pa bon. Panse a peyi a. Lontan laprès se li ki te konn gide nou. Sou Duvalier an 86 laprès te jwe wòl li. Sa k pase laprès nou an? Sa k ap rive? Se mizè a?